Men, tout efò sa yo k ap fèt la, pou kiyès? Se pou ou menm. Pou ou menm ki te gen 2 mo yo pran yo sa avèk yo, yo kraze peyi a, m di yonn rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. E 2 fleo sa yo, se yo menm ki pote nan lespri nou la peur et le désespoir. Men m ap di nou sa, nou pa ka pè. Nou se pitit Desalin, nou se pitit Kristòf, nou se pitit Tousen, nou se pitit Kabwa Lamò, nou pa ka pè. Reveye nou. Reveye nou pou nou pa pè. Nou pa ka pè bandi tout plim, tout plimay. Ni bandi k ap bay lajan pou achte bal, ni bandi k ap bay kòb pou achte zam, ni bandi tou k ap tire ak zam, ni bandi k ap itilize zam pou tiye polisye, ni bandi k ap itilize zam pou destabilize peyi a. Nou pa ka pè. E m kwè polisye, polisyè yo k ap tande m la jodi a, mwen konnen ke nou pran kou, m konnen ke sa fè mal, m konnen l di, m santi l nan chè mwen, m santi l. Men m ap di nou sa, jodi a, chay ki sou do nou an li lou anpil. Li lou anpil pou n kapab mete nou ansanm ak popilasyon, se chaj sa k sou do nou. Pou nou kapab mete lapè nan peyi a. Pou n met bandi yo hors d'état de nuire avèk akonpayman popilasyon an. Mwen sot di l, m pral mande tout gouvènman, e m mande sa deja, pou ke lapolis la jwenn tout akonpayman ke l bezwen a 100 pou 100. Pou n fè yon batay san mèsi. Paske ou tiye 2 polisye, ou tiye 3 polisye, ou tiye 4 polisye, ou tiye 5, ou tiye 10. Nou pa ka dakò pou ap kontinye tiye konsa ankò. E kriminèl entèlèktyèl yo, sa vle di otè entèlèktyèl tiyeri sa yo, e moun ki fè krim sa yo dirèk.